Nou di w byenvini nan leson sa a. Aprè ou te fin aprann kòman ou kapab prezante tèt ou, tout fraz ke m te ba ou yo, men kounye a ou pral gade yon egzanp kote ke tout sa n te fè yo nou mete nan yon paragraf pou n ede w eseye prezante tèt ou nòmalman. Ann al la. Ou salye moun nan, ou di hi, ou di kisa, hi everyone or good morning everyone. Salut tout le monde. My name is John. Donk se la, m te premye bagay m te ba ou a, se mwen rele John, really. My name is John. Mwen rele John. Kounye a ou di, I am 28 years old. Mwen gen 28 lane. I am an English teacher with over a decade of experience. Mwen se yon pwofesè danglè a plis ke 10 an eksperyans. Mwen etidye nan Cambridge University, mwen etidye nan Inivèsite Cambridge. Mwen fèt e grandi Ayiti. Se yon egzanp, se pa yon bagay ki vrè pou mwen non, mezanmi. Ok, so, mwen fèt, I was born, really, and raised in Haiti. Mwen e fèt e grandi Ayiti. Men, but, men, I am currently live in the US. M ap viv kounye a Etazini. Sa mwen renmen fè se reading e fè egzèsis. Mwen renmen tande mizik tou, ok? Listening to music. M pral li l pou nou ankò. Hi everyone, my name is John and I'm 28 years old. I'm an English teacher with over a decade of experience. I studied at Cambridge University and I was born and raised in Haiti, but I'm currently live in the US. My hobbies include reading and exercising. That's all for this unit. Sa se tout sa nou aprann nan inite sa a. Be ready for the next unit next week. Prepare w pou lòt inite a lòt semèn. Bye bye.